bèl mèvèy papa. Frè m ak sè m k ap koute m, se moman pou n fè yon kout pye nan Fò Jak. Yè, popilasyon an mennen yon batay nan Debisi, an menm tan tou, yo kraze yon seri de bandi nan maten byen bonè nan Kanapevè. Yè sèlman, pèp ayisyen, plis pase 27 bandi nan baz Ti Makak al jwenn li kote l ye a. Men, fòk mwen eksplike ou tou, menm yè sa a, gen gwo mèvèy ki fèt nan Fò Jak. Pa bliye, Ti Makak met ansanm avèk Vitelòm se alye yo ye. Lapolis te kouri dèyè Vitelòm nan Tòsèl. Sa pa vle di l pa toujou gen baz li atè a. Moun Fò Jak al sote sou yon ekip nèg kraze baryè. Ayayay. Ou pa mande m koze se mwen k ap ba ou koze. Yo sèvi ansanm avèk mesye yo. Yo mete pou mesye yo. Yè pèp ayisyen. Gen bandi k rive che bawon men ki kite grenn yo atè. Grenn yo yo pa al avè l non. Grenn yo rete. Lè w ap gade grap grenn bandi sa a k atè s on bagay ekstraòdinè. S on bagay ekstraòdinè pèp ayisyen. Grenn bandi a ret atè. Sa vle di l rive kay bawon, li ka li rive kay bawon l san grenn. Donk kounya la m gentan santi li menm se li k pral sèvi tout lòt yo pase l san grenn, yo chatre l, depi sou latè l chatre. W al kay bawon ou on kote epi grenn ou menm rete sou latè men c'est quoi l'histoire? Donk malerezman m pap ka poste imaj la men si tout fwa w bezwen wè l ou kapab ekri nou sou nimewo telegram 305 731 67 42 w ap kapab wè l. A kite grenn li atè. Sa vle di, si ke ou wè bandi a pa genyen posiblite pou l menm sekirize grenn li, sa vle di bagay la te difisil. E popilasyon an nan divès zòn lanse operasyon boukannen vakabon. Donk, yè pèp ayisyen gen anpil, anpil san ki koule. E jan sitiyasyon an ye a, jan dirijan yo kanpe, yo pa deside fon bagay, mare senti w, chèche baton w, file manchèt ou, pral gen koze toujou nan peyi Dayiti. Medam, matmwazèl e mesye, li enpòtan tou pou n fè w tande deklarasyon Rosemon Jean. An nou swiv. Anbasad la avèk gouvènman an ki fè lapolis fè retrè nan kad operasyon ke yo ap mennen. M ka pran yon egzanp avèk nou. Nou genyen, tou dènyèman, te genyen yon operasyon ki t ap mennen sou Tòsèl. Men te gen avyon kanadyen an ki te nan perimèt la, ki te anlè. Te gen detwa sòlda kanadyen espè ki desann atè avèk polis yo. Yo pa t vle fè l de fason fòmèl pou moun konnen kote gen Kanadyen ki nan operasyon an, men tankou m di gen de twa espè militè kanadyen ki te akonpanye kò espesyalize a nan operasyon an paske nan travay avyon t ap fè a, yo te rive lokalize perimèt mesye Vitelòm yo. Yo fè katografi, yo wè l, epi yo planifye yon operasyon sou perimèt sa a. Bwa mare, kout zam kòmanse pete, yo kòmanse rive nan perimèt pou yo pran Vitelòm, yo pral resevwa yon kout fil. Chèf k ap mennen operasyon an pral resevwa yon kout fil de eta majò lapolis la sou zòd, ozòd anbasad amerikèn. Paske si yo ap tiye nou kounye a, nou pa ka pè denonse yo. Si se yon pwojè pou yo tiye nou, ke nou pale y ap tiye nou, ke nou pa pale y ap tiye nou. Fò nou di bagay la. Di djab bonjou l ap manje w, pa di l bonjou l ap manje w pi rèd. Kisa k pase nan dosye a? Yo mande pou polisye yo kite yon espas devakyasyon. Sa vle di kite yon fenèt, kite yon espas. Men pou moun k ap mennen operasyon yo, yo panse se kèk diplomat ki an difikilte yo bezwen fè soti nan perimèt la. Epi, se kèlke tan pita yo pral rann kont machin ki soti yo, se machin Vitelòm ki soti nan perimèt ke yo te mande pou kite ouvè a. He! E! Èske nou wè kou a? Ò, se lè sa, se apati de. Non, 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 ou wè la m confuse. M confuse nan dosye sekirite Kanada, Lèzetazini, pètibe lè gang. Non, m confuse pi rèd. Sa vle di la, Vitelòm pase epi se li yo ap mennen operasyon pou yo pral chèche? La, mesye yo vin rann kont ke Lèzetazini pa vle yo metrize. Gen de chèf de gang ke Lèzetazini pa vle ke lapolis nasyonal metrize. Mentnan, anbasadè a ki te genyen, anbasadè kanadyen an ki te genyen misyon pou te bay lòd, pou te swiv operasyon sa a, li pral konvoke lè Core Group. Lòt anbasadè yo tout ansanm yo pral fè yon reyinyon ki pral repwoche mesye yo ki pèmèt, ki fè Vitelòm chape nan men yo. Kounye a la nan diskisyon yo pral mande anbasadè a, men kiyès ki te ki te envite yo, kiyès ki te rele yo? Epi se lè a yo pral bay se chaje dafè anbasad ameriken ki te mande pou yo kite espas, yon espas devakyasyon. Epi misye pral denonse sa pa moun nan mitan kò. Lèzetazini pral fache, yo pral kontrenn gouvènman kanadyen an pou retire anbasadè ki te la a, anbasadè a. Men rezon ki fè anbasadè a, yo transfere anbasadè a. Paske li pèmèt li l al denonse nan mitan anbasadè yo ke yo t ap mennen operasyon pou yo te pran Vitelòm. Yo fin rive kote pou yo pran Vitelòm. Yo resevwa yon kout fil ki mande pou yo kite yon espas devakyasyon. Yo panse se moun anbasadè ameriken te genyen yo t ap evakye. Se lè yo gade, yo wè se machin nèg bandi yo ki kite espas la, epi operasyon an echwe. Se yon fason pou m di kisa? Gon pwojè dasasinay k ap fèt kont nou. Yo vini avèk yon diskou tou, yo di nou, y ap ba nou viza imanitè. Ann al gade tout moun ap pran nan viza imanitè. Men se pa sa. Kòman m pote, m ap evakye yon pil moun ki an difikilte sou baz imanitè, epi tikè davyon Repiblik Dominikèn, Se 300 dola Miami, Sendomeng, 300 dola. Tikè davyon pou moun ki nan sitiyasyon difisil imanitè ap evakye yo, yo fè yo peye l 3000 dola ameriken. M pa konn si n wè moun yo vin evakye ki an difikilte, yo oblije ap evakye yo a. Pou yo moute avyon American Airlines se 3000 dola ameriken, andeyò de tout lòt frè pou yo bay. Alòske la Repiblik Dominikèn, viza, tikè davyon an de Repiblik Dominikèn a Miami, 300 dola. Ebyen, sa vle di kisa? Nou pran nan yon veritab konplo. Konplo a, se pou nou, nou tout, fanm ak gason, nou fè solidarite ak moun k ap viktim yo. Paske si gouvènman an te gen volonte pou te ede nou soti nan sa n ye, si ensekirite a pa t fè afè gouvènman an, gouvènman an t ap mete kanpe. Li pa ka di m ap, konprann byen. La kesyon de sekirite, se yon kesyon de souverènte. Blan pa ka di m men ki moun ke m dwe itilize pou bay sekirite ak pou pa bay sekirite. Se mwen k konn nan ki sitiyasyon m ye, se mwen k konn ki mezi fò pou m pran pou m retabli otorite de leta, pou m retabli lapè nan peyi a. Kisa k anpeche gouvènman si sa k ap fèt la, se pa t yon plan, se pa t yon pwojè ke yo te genyen pou yo te ekstèmine nou, se pa t yon pwojè pou yo te rwandatize nou, pou yo te transfòme Ayiti an Rwanda, pou yo te fè yon Rwanda, yon jenosid anndan peyi a. Se pa t yon pwojè ke yo genyen pou yo te, pou yo somalize nou. Kisa k anpeche Leta dekrete jodi a pa rapò a sa k ap pase la? État d'urgence de sécurité, epi ogmante, mete kanpe yon task force kote nèg sa yo, yo gen yon kouvèti ki kouvri yo. Nèg k ap fè pati operasyon sa yo, tout sa yo fè ratifye pou retabli lotorite de Leta, pou retabli lapè. 1, si yo t ap aji, yo t ap fin moute task force sa a, ki t ap gen 10,000, ki te gen dwa gen 10,000, ki te gen dwa gen 5,000 a 10,000 nèg, òm e fanm. Moun sa yo, yo gen misyon de yon mwa a 7 mwa, men sa n ba yo kòm chan daksyon. Depi se machin, pou nèg soti anndan Vilaj de Dye, li pa ka soti sèl li menm al kidnape yon moun. Fò l soti nan yon machin. De Pòtay Leyogàn, mwen gen yon fouy miskle, ou rive sou Pòtay, yo fouye w, ou rive Ozadiran, ou jwenn, lè m di fouy la, se pa fouy mande w pèmi kondwi, e kiyès ki nan machin nan, pèmi kondwi, e papye machin, non se pa sa. Tout moun kèlkanswa moun ou ye a, desann machin nan. Epi, y ap fouye w. Lè m di w fouye a, sa vle di fason y ap manyen w, ou santi w gon sòt de, ou menm ki pou pran lè, ou tou ret lakay ou. Oubyen w soti w al nan yon afwontman dirèk, oubyen se kou t ap vòlè fèt, ou ret lakay ou. M ap sot Petyonvil pou m rive anba lavil, mwen fèt pou m pran menm 10 tchèk de pwent. E tchèk pwent sa yo, se pa tchèk de pwent tankou m di, pèmi kondwi, papye machin, non. Ke w se machin ofisyèl, ke w se machin sèvis de leta, ke w se machin entènasyonal, òganizasyon entènasyonal, paske gon pakèt moun ki pa chèf ankò, men yo itilize machin IT yo. Machin IT yo gon pakèt krim, se yo k transfòme pote zam paske yo konn se chèf yo ye tou. Yo pa fouye yo. Twa ka machin yo pran, zo reken yo kenbe nan zak sa yo, se plak sa yo ki nan zak. Apati de la, nèg la ka gen zam li, men l pap ka soti avè l. E depi l pa ka soti a zam nan, li pa enmède moun. Ok paske si poul kidnape moun se deyò li pral pran moun nan kòman m konprann chemen dada pa gen mwayen pou ti lapli fè yon kidnaping poul rantre a moun nan paske poul pran moun nan fòl pase swa chemen dada oubyen premye avni ebyen lè w rive sou tèt premye avni ou fèmen la avèk kò espesyalize. Epi tout wout, tout kote nèg ap pase, ou santi prezans, paske nou nan sitiyasyon kote y ap touye 50 moun, y ap boule, y ap touye 40 moun, y ap touye 12, y ap, sa vle di, se yon sitiyasyon, se pa yon sitiyasyon de banditis ki la. Sa ki la li plis, li plis, li pi rèd ke bagay Boko Haram, paske Boko Haram pèmèt moun yo fonksyone. Boko Haram pèmèt moun yo fonksyone. Alòske mesye sa yo di, Se estèmine y ap estèmine moun. Kòman jodi a, Leta a. Yo kidnape, yo tiye, yo, pou nèg yo apre de twa jou, epi w wè yon pil nèg pran lari, y al nan zòn, yo fè rara, apre yo tounen, epi bandi a tounen nan plas li. Non, m panse jodi a, si gouvènman an se pa li k ap fè sa k ap fèt la. Si Lèzetazini, Lekanada, Lafrans pa konplisi, pa gen konplisite yo nan pwojè pou yo fè jenosid ann Ayiti, yo fèt pou evakye nou de Ariel Henry pou pèmèt gen yon lòt prezidan oubyen premye minis ki pran chaj, paske nèg ki la yo, Bandi yo kwè yo se des alliés potentiels de yo menm. Se yo k met pouvwa la. Men se kèlkanswa nèg ke w vle l ke w pa vle l, ke w aksepte w pa aksepte l. Depi w fè kanpay avèk yon nèg, nèg la eli, li gen yon redevans jiska manda l fini anvè w. Enben se menm jan mesye Vitelòm yo. Tout mesye sa yo wè k ap frape la, Tout te anndan òganizasyon SDP, te nan òganizasyon voye Jovenel ale, te nan sa k pat nan SDP, yo te nan Fantom 509. E jodi a yo santi pouvwa yo menase, y ap fè tout zak. ke w pa ta imajine pou fè tout moun pè pou anpeche yo pale de eleksyon. E gouvènman ameriken an gen de bagay y ap eksplwate avèk Ariel Henry ke yo kwè si gon lòt gouvènman serye, plizoumwen kredib ki vin la a, yo pral oblije rediskite, renegosye avèk yo. De se fè, pito yo kenbe Ariel Henry ki gon epe Damoklès sou tèt li ki gen a wè avèk asasina Jovenel Moïse, sa se youn. Dezyèmman, nèg yo ap avanse nan yon dat de komemorasyon asasina Jovenel Moïse, kote yo konnen gen ansanm de mouvman ki pral fèt, y ap kreye tout bagay pou bagay sa pase inapèsi. Twazyèmman, nèg yo gon on lajan ke yo mete ansanm avèk kominote entènasyonal la, yo debloke. Yo pa debloke lajan an pou amelyore kondisyon moun ki pi mal, e pa vre. Yo debloke lajan an pou yo achte bal ak minisyon bay bandi. 21 milya, se yon 21 milya de goud ke Ariel Henry dekese pou konsolide, pou penerize pouvwa l. Si se pa t pou te penerize pouvwa, men tribinal fèmen. Paske jij, grefye, lè paketye ap mande ogmantasyon salè, y ap mande peyman ayere salè pou pèmèt lajistis la pa fèmen, pa mouri. Enben, si w ka dekese 21 milya, enben ou ka jwenn kòb pou bay, si se yon ti ogmantasyon de 20, 30, 40 pousan, 50 pousan, yo gen kòb. Leta gen kòb. Si lapolis, efektif la ki la a, pa ka reponn a tout materyèl yo gen, yo pa ka reponn. Ebyen, nan 21 milya, si n ka jwenn 21 milya, ebyen n ap pran yon 5 milya, yon 10 milya de goud, n ap ranfòse estrikti polis lan, n ap ba yo lè mwayen nesesè, kounye a ki pèmèt ke polis la santi l an konfyans pou mennen operasyon an, pou retabli lapè. Ou wè se pa sa k ap fèt. Sa k ap mennen la a, Yo met lajan nan men mesye yo, y ap fè divèsyon, yo gon seri de estrateji y ap met an plas pou anpeche 1 yo òganize eleksyon, yo p ap fè eleksyon, Ariel Henry pa gen entansyon fè eleksyon, dayè Ariel Henry se yon otaj, Ariel Henry se yon mesèn 2, non te gon mesèn, mesèn 3. Paske nou gentan nan 3 mesèn. Nou gen Fritz Jean, dezyèm medsen, nou gen yon medsen Jean Louis 1, nou gen yon medsen Jean Louis ki se Fritz Jean, nou gen yon twazyèm medsen ki se Ariel Henry. Ki anndan yon federasyon ansasen e kriminèl. Lè w pran ekip nèg ki anndan SDP yo, W al gade byografi yo, w al gade kote yo soti, sa yo t ap fè, ki gen kapasite an plas pou mete fantom kanpe, kraze, mache kraze, mete dife nan ministè. Epi, sa gouvènman fè? Ou pa wè Ariel Henry anile tout manda avi de rechèch ki te dèyè mesye fantom yo. Se yon fason pou mete yo konfòtab. Ok? Mentnan, Nou menm, jodi a, mwen vle ke peyi a konprann. Nou nan kafou, nou pa vle fè pwomosyon pou gè sivil ke y ap mennen nou an. Paske mwen m te prevwa l, m te gentan di, wout nèg yo pran an, se yon wout pou mennen nou nan gè sivil. Se yon wout pou yo mennen nou nan Rwanda. Gade sa k pase Kanapevè maten an. Men si chak zòn se konsa yo kanpe, èske nou wè kote nan kisa yo mennen nou? Ò, responsablite ki te dwe pran o nivo Leta a, yo pa pran l, yo pa, yo refize. Ou gen bsap ki gen yon pakèt jenn gason, ansyen militè ki pran fòmasyon, ki, enben, kreye yon, kreye yon task force, lame, bsap, lapolis, mete ansanm, boukle Pòtoprens, met met Pòtoprens nan, sa vle di, m travèse Dèlma 95, m jwenn, m tonbe Dèlma 83, mwen nan men, mwen nan, mwen nan men yon leta, m tonbe, sa vle di, mete m nan sitiyasyon ke m pa ka aji, met bandi yo nan sitiyasyon, o! Si se pa yo k ap fè l, si se sa k ap fèt la, se pa lapolis k ap fè l. Paske si yon nèg ka soti de Pòtay Leyogàn ak Lil Lanmou pou travèse tout perimèt sa, alòske gen checkpoint, gen sesi, gen sela. Si w pa konplis, gon enkonpetans. Si w pa konplis, gon enkonpetans. Ò, se poutèt sa maten an, nou fè konferans lan pou nou mande non sèlman Pote senpati nou, solidarite nou a moun sa yo, timoun sa yo, fanm ansent sa yo, granmoun sa yo k ap viktim anba ekip Ariel Henry yo, ekip André Michel yo, ekip Nenel Cassy yo, paske yo tout te di, otomatikman Jovenel ale, yo menm, Jovenel pa kapab, yo menm yo kapab. Yo te di, y ap mete sekirite nan tout peyi a, tout moun wè l. Yo te di apre depa Jovenel, p ap gen kidnaping ankò, alòske nèg yo mete yon machin an plas pou anpeche nou moun manifeste, pou anpeche moun revandike, pandansetan yo jwenn sipò entènasyonal k ap akonpanye yo nan krim, nan krim imanite sa a, nan zak ke yo.